kòman nou sipoze ale. Nou konnen Jeudi je t'aime se pale de lanmou. An nou pale lanmou, an nou pale de lanmou kote n ap reflechi, n ap analize, n ap pataje e tande w ou menm opinyon w yo, kesyon w yo, etc. E n ap gen pou nou bay nimewo telefòn nan kote w ap ka rele toutalè. Men pou le moman, n ap kòmanse avèk mizik, n ap kontinye ba w mizik yon fason pou moun yo gonfle anba live lan paske nou pral pale de konfinman. Nou pral pale de yon sijè vrèman, vrèman enteresan. E tout moun ki anba live lan la, m panse ke nou konn sa k konfinman an. Se vrè ke se yon nouvo mo ki vin nan vokabilè nou. Men pou sa konfinman an fè e reprezante pou nou depi fen 2019 pou rive an out lan la a, li vle di dè choz pou nou. E nou pral fè yon ti pale de li, e m pral tande de twa nan nou tou pandan 1 a 2 minit, pataje eksperyans nou, sa nou viv de konfinman an, sa nou konprann de li e ki chanjman l pote lakay nou. M ap di, m ap kontinye di de twa bonswa e byenvni a Betty Pierre. M raple m di Bisret Lucky byenvni deja. Laspeak Rhythms, sa e kay ou, radyo ou, emisyon ou, bon, ou menm ou pa ka pa la. Epi nou gen Firiam, bon, bon, franchman, bon, Firiam m p ap pale de li ankò, m ap pale de live kounye a, Firiam gentan ganye dofis li menm. M ap di salitasyon a Betty Pierre, m raple m te di sa deja, epi salitasyon a tout 15 moun ki anba live yo, m pa vrèman wè tout non yo monte, men salitasyon a vous, fi kòm gason, byenvni, se Jeudi je t'aime, Mister Moy, l'animateur, présentateur, e moun ki pral pataje avè nou. Salutations à vous toutes et tous, hein. Yes, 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 yes. Yon lòt fwa, bonsoir à toutes et à tous. Vous êtes à l'heure de Jeudi Je t'aime tous les jeudis de 8h à 10h avec votre animateur, le tout nouveau Mister Moy. E nou konn kòman l ye, nou konn sa k gen nan meni an deja, se plis pale, mwens mizik. Ekskize mwen si m pa kite nou tande mizik yo defwa nan tout entegralite yo, paske Show Jeudi je t'aime, se lanmou, se vrè ke se suit mizik. Jedi dènye, nou te kòmanse avèk Ti Zouk lan, ke m panse ke nou tout te renmen li, nou te apresye chwa mizikal lan. Jodi an, nou fè yon mix kote nou genyen tout kalite mizik konpa, konpa love, etc. Men n ap kontinye jwenn jan de mizik sa yo e lòt tandans tou, mizik, sètadi ti mizik slow amerikèn, fransèz, poukwa pa. Nou p ap rete nan pale de mizik paske nou pral pale de yon sijè jodi a ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Nou pral pale de konfinman. Li deja 8 è pase de 10 minit. M panse ke nou ka kòmanse plizoumwen fè yon ti entwo, pale de konfinman li menm antanke mo ki fèk vini nan bouch nou, ki te deja, oubyen ki te nan diksyonè Larousse, diksyonè fransè deja, men jan li vin rantre nan vi nou, nan vi de tous les jours nou, e sesi depi 8 mwa, se yon lòt bagay li ye. E nou pral pale de li jodi an, kisa l fè nan vi w, kisa l pote. E pou kòmanse, m ap fè yon ti entwo mwen menm, m ap prezante nou sa m konprann, m ap pataje avè nou sa m konprann de li, epi mwen menm tou, ki chanjman l opere nan vi m de 2000, anfen, nan vi m, vi de koup, etc. De 2019 a out, n ap gade show a la, li chanje anpil bagay, moun ki t ap viv an open relationship, ki t ap viv sou menm twa, oubyen moun single pou yon rezon pou yon lòt li, ki te deside viv pou kont li. M panse konfinman an aprann nou yon seri de bagay. Si m ka di, si m ka kòmanse pa dèyè, m ap pale de moun ki viv single yo, ki deside, se yon chwa, petèt se apati de yon movèz eksperyans oubyen se yon chwa pèsonèl ki pa gen a wè a yon eksperyans kèlkonk, ki deside di bon oke, apati de tèl dat a tèl dat m ap viv single, men ki vin jwenn konfinman an e viv li diferaman, paske lè w te chwazi viv single, te chwazi viv single san ke w pa t okouran te gon yon konfinman, yon swadizan konfinman ki t ap vini, oubyen t ap gen sa yo rele covid lan ki rale nou rantre nan konfinman an envolontèman. Pwojè w se te petèt viv pou kont ou pandan yon laps de tan epi chanje de stati aprè laps de tan sa. Men briskeman nou vin tonbe nan yon konfinman kote ou menm ki t ap viv single, ou vin rete single pandan plis ke 8 mwa. Paske sa nou t ap viv lan, nou te rive yon kote, nou pa t ka apwoche moun. Sètadi menm lè ou te vin rive yon kote ou pa t gen feeling viv pou kò w sèlman, men yon moun pa ka pèmèt li swa abòde w pou rantre nan yon relasyon avè l, ou menm non plis ou pa t ka pèmèt ou fè entèvansyon oubyen fè, si se yon fi, anpil fwa medam yo konn gen difikilte pou yo prezante santiman yo a viv vwa, si se pa yon tanperaman ou genyen deja, paske se pa tout fi ki montre feblès yo, kit yo renmen yon nèg ou pa renmen yon nèg, se a ou menm pou deside, oubyen pou wè si l sou ou ou pa. E sa m ap di an li rive menm nan relasyon de koup, gen moun ki ansanm, fi a ap tann ke nèg la gon ide de feeling ni, sa l anvi, èske l anvi fè lanmou, men se nèg la k pou wè, li menm li pa gen anyen pou l wè. Se nèg lan ki pou wè ke jan l ap mache nan kay la, li sou sa. Brèf, n ap pase. So, konfinman an, li pran tou, li rantre nan dedan kay moun ki gen relasyon de koup k ap viv sou menm twa, kote ke y ap pataje relasyon yo pandan yon laps de tan. Kit relasyon t ap byen mache oubyen mal mache, yo gen 8 mwa yo pase nan konfinman. Lè m di konfinman an, konfinman pa pran lari sere, pa gen travay, pa gen yon seri de lwazi, pa gen sòti. Menm lè gen mach, pa gen yon long mach de kay lan ki konstaman ap pataje tout bagay avèk pèsonaj sa, avèk moun sa, kit relasyon an t ap byen mache ou pa, ou gen 8 mwa ou plis, paske gen moun ki konfine mwens ke 8 mwa, gen moun ki konfine tou mwens ke 8 mwa. Alò, kisa k pase nan konfinman an? Alò, kisa li gen avè l, li gen ladan l? Nòmalman, nou konnen ke sosyete ayisyèn nan, paske show sa l dedye avèk ayisyen, kèlkeswa kote w ye, se pou ayisyen l fèt. Sosyete ayisyèn nan, nou vin aprann, nou vin chanje mòd de vi nou lè nou rive isi. Paske jan m te ye a mennaj mwen, jan m te ye a madanm mwen, kèlke dizan de sela, jan m vin ye a mennaj mwen, jan m vin ye a madanm mwen, li vin diferan. Se pa menm reyalite a. Paske isi, gen yon kesyon de heure de travail, gen yon kesyon de chif ki diferan de Ayiti. Paske Ayiti, lè mwen menm m ap travay oubyen madanm nan ap travay, pa egzanp, de 8 è a 1 è, 2 è, sa depan de ki travay nou genyen an, ann di chif sa l fini, nou la pou demen si Dye ve a 8 è ankò. Ki diferan de, epi tou, m p ap bliye sa, nou pa t genyen, nou pa genyen kilti fè plizyè travay. Nou nan yon travay epi that's it. Men isi Ozetazini se diferan. Isi nou ka gen plis ke 2 travay, nou ka gen menm ka gen moun ki fè 3 travay. Oubyen si moun nan gen yon travay, li gen plizyè chif. Pa egzanp, li ka fè dobo. Dayè, tout sa yo, se isi nou vin aprann yo. Sèt afè de fè dobo nan yon travay, gen plis ke yon djòb, gen 2 djòb, etsetera. Se reyalite amerikèn nan, nou vin pran l isi. Alò, se kisa k genyen? Lè mwen menm mwen nan relasyon avèk mennaj mwen oubyen madanm mwen, kòm Ayiti li menm, otomatikman ou renmen a moun nan, ou pale de sa se madanm mwen, sa se fanm mwen.